Se yon fason pou n salye w maten an. Byeneme, yon lòt fwa ankò, Bondye beni w, Bondye beni w, e nou di w mèsi pou sipò w, mèsi difèt ke ou dakò abòne e avèk kanal lan, e nou di mèsi a tout moun k ap sipòte nou yo, paske lòske ou abòne avèk kanal lan, se youn nan mwayen pou kapab fasilite ke travay lan li ale pi lwen. Paske Labib di fòk levanjil lan, fòk li rive jiskaux extrémités de la terre avant la fin. E petèt avèk fèb mwayen nou, nou pa ka ale, nou pa ka vwayaje, men pa rapò de entènèt, nou menm n ap fè l rive pou la gloire de Dieu. Sa vle di, lòske ou vin anba kanal Dyalòg Biblik la, ou abòne, epi gade, se evanjelizasyon w ap fè. Paske gade, ou bay yon push, ou bay kontribisyon pa w pou travay lan, pou l kapab ale pi vit. Alò, nou salye w, nou salye w, nou salye tout moun ki branche. Maten an, m te sipoze gen madanm mwen ki te sipoze akonpanye mwen, men pou yon rezon oubyen pou yon lòt, li pa la. Men, mè byeneme, nou pral priye avèk ou pou la gloire de Dieu. Alò, mè byeneme, comme je viens de dire tout à l'heure, e nou pral priye avèk ou, e kòm ou kapab wè l, e nan deskripsyon an, se priyè pou nanm. E priyè pou nanm, se yon aktivite ke nou mete sou pye pou nou kapab pèmèt ke ou menm tou ou rete an sante, sante espirityèl. Paske sante espirityèl lan, mè byeneme, li vrèman konte, li vrèman enpòtan. E n ap di ke tout kretyen, tout kretyen, e yo dwe rete anndan lapriyè, sitou nan dènye tan sa yo n ap viv la a, se lè pou legliz lan plis rete dan lapriyè. Alò, priyè pou nanm se yon pasaj ke nou tire dan Mak, dan Mak 8, le verset 36 ki di, Et que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Mak 8, verset 36, Que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Alò, mè byeneme, nou wè ke nanm nan, li enpòtan pou Bondye. Nanm nan li enpòtan, nanm ou li enpòtan pou Bondye. Sa vle di, kèlkeswa fonksyon, kèlkeswa sa w kapab fè anndan levanjil, men n ap di ke sali w li avan tou. N ap di ke nanm ou li avan tout, mè byeneme. Alò, nou pral envite w, nou pral priye Bondye. Alelouya. Amen. Nou salye w, nou salye, nou salye tout moun ki branche kanal lan. E n ap di w pa bliye, ou menm ki ta renmen nou priye avèk ou, pa ezite kite yon kòmantè, kite bi priyè pa w lan, kite non w anba videyo a souple, pou nou kapab priye pou ou. Pour la gloire de Dieu. Paske lapriyè, mè byeneme, lapriyè pa gen chenn li pa kase. Lapriyè pa gen montay li pa deplase. Lapriyè pa gen pwoblèm li pa rezoud. Lapriyè pa gen anyen li pa ka fè. Lapriyè, mè byeneme, li chase kowona. Lapriyè geri kowona. Lapriyè chase pwoblèm. Lapriyè chase pèsekisyon. Lapriyè geri maladi. Lapriyè bay libète, mè byeneme. Alelouya. Alò, mè byeneme, se 10 minit de priyè ke n ap genyen pou n kapab pase avèk ou. Comme je viens de dire tout à l'heure, pa ezite kite yon kòmantè pou nou souple. Kite yon kòmantè e di frè Tessa, men bi priyè pa m nan. Men bi priyè pa m nan, epi n ap kapab priye avèk ou pou la gloire de Dieu. Ann pa souzestime travay Bondye a. Men la Bible dit tout est possible à celui qui croit. Si w kwè, si w kwè, mirak ou a li posib. Si w kwè, delivrans ou an li posib. Si w kwè, gerizon w lan li posib. Si w kwè, gade, maryaj ou a li posib. Si w kwè, pitit ou a li posib. Paske la Bib di Ann te steril. Pandan ke Ani ap imilye Ann, pandan ke Ann ap pran imilyasyon, pandan ke Ann ap pran desepsyon, gade Ann plonje dan lapriyè. E touswit, Ani pral jwenn yon repons. Alelouya! Amèn, amèn. Jodi a nou pral priye avèk zanmi WhatsApp nou yo, tout zanmi nou gen sou WhatsApp nou yo, nou pral priye avèk nou. Nou pral priye avèk zanmi nou genyen nan gwoup nou genyen ki se Dyalòg Biblik. Nou gen lan Facebook, nou gen paj la nan Facebook tou, nou gen gwoup la. N ap tou envite w ale like paj la, ale ajoute gwoup la e pou kapab e kontribiye, patisipe ansanm avèk nou. E nou gen lan WhatsApp tou, si w ta vle fè pati de gwoup WhatsApp sa ke nou genyen an, e ou kapab kite nimewo w lan, se yon gwoup de priyè li ye, ki vrèman bon, kote nou pataje de seyans de fòmasyon k ap kapab pèmèt ke ou grandi dans la parole de Dieu. Ou kapab kite nimewo, kite non w anba videyo sa a pou nou kapab travay ansanm. Pour la gloire de Dieu, nou gen plizyè lòt sèvitè ki disponib nan gwoup lan, k ap priye avèk ou chak jou, k ap medite la parole de Dieu avèk ou chak jou. Alò, mes bien-aimés, nou pral antre dans la prière. Alelouya. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, alelouya. Alelouya, mèsi Senyè. Gloire à ton nom Seigneur, mèsi Senyè. Amen, amen. Zanmi Facebook nou yo Bondye beni nou, zanmi YouTube yo Bondye beni nou, zanmi WhatsApp yo Bondye beni nou, nou pral priye avèk ou jodi an pou la gloire de Dieu. Priyè pou nanm antre lakay ou, nou pral devan le trône de la grâce nan lè sa. Non pas à nous, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire Seigneur. Seigneur, nan lè sa nou vin devan fas ou Majeste beni. Oh Seigneur Dieu, men nou koube devan w Dieu tout puissant, Dieu fort et grand. Nou konnen menm jan chan di an, Gen fòs nan san Kris, gen delivrans nan san Kris, gen viktwa nan san Kris, gen gerizon nan san Kris, gen libète nan san Kris. Nan lè sa a nou vin devan w Senyè Dye avèk pèp la Senyè. Men avan tout bagay kite nou di w mèsi pou sa w ye pou nou. Avan tout bagay kite nou onore w. Avan tout bagay kite Etènèl Dye tout pwisan nou glorifye non w, nou manifye non w. Nou di w mèsi Senyè Dye nan lavi nou. Mèsi Senyè Dye pou lavi chak kwayan Etènèl Dye chak moun kap milite anndan levanjil la malgre bagay la li pa fasil malgre move tan men Senyè Dye yo la yo pa janm lage nou di w mèsi Dye tou pwisan mèsi pou fidelite w mèsi pou grandè w nan lè sa Dye tou pwisan alelouya mèsi Ke non w beni, ke non w glorifye Seyè Dye, ou se Bondye ki fidèl la, ou se Bondye ki reyèl la, ou se Bondye ki enkonparab la Dye tou pwisan an. Alelouya. Amen. Senyè Etènèl Dye tou pwisan. Menm jan salmis lan di je fais ce qui est mal à tes yeux. Senyè, Nou konsyan, nou konsyan ase souvan ke nou atriste Sentespri a nan lavi nou. Nou konsyan, Senyè Dye, dèfwa, Etènèl Dye, nan move konpòteman nou, nou konn di de choz, de bagay ki pa fè w plezi. Nou konsyan ke, Etènèl Dye, dèfwa nou ofanse w, dèfwa nou atriste Lespri w, Pè Selès. Men maten an nou mande w padon. Padon pou chak byeneme k ap swiv nou la a. Padon pou chak manm Dyalòg Biblik. Padon pou fwaye nou. Padon pou pèp ayisyen an. Padon pou pèp ayisyen an, pou dyaspora a k ap viv, ki gaye nan 4 kwen lemonn, Seyè Dye. Padon. Nou mande w padon pou gouvèneman an. Padon pou prezidan an maten an. Padon Senyè Dye pou tout sa nou fè ki pa nan plan w, ki pa nan volonte w, Etènèl Dye. Maten an nou mande w gras, o Pè Selès, nou kwè ke nan mizèrikòd ou, nan amou w, ke ou fè nou gras e nou resevwa favè w maten an, Dye tou pwisan. O Senyè, nan lè sa a nou vin devan w, Etènèl Dye, menm jan pawòl ou li di, Senyè Dye, chèche premyèman le wayòm e sa jistis, Maten an, men nou vin devan avèk pèp la, Etènèl Dye Toupwisan. N ap mande w ke w kapab grandi lafwa pèp la, ke w kapab ogmante lafwa pèp la. Paske, Senyè, nou rive nan yon tan la, se pa tan pou n nan jwe nan levanjil. Nou rive nan yon tan la, se tan pou n chèche prezans ou. O Etènèl Dye, n ap mande w konble nou, Senyè. Dezabiye nou de lachè, men ranpli nou avèk Lespri w. Retire sa ki fo nan nou menm, Senyè Dye. Retire tout separasyon, kraze tout baryè ki anpeche nou wè fas ou maten an, Etènèl Dye. Nou mande w elimine yo pou nou kapab rete nan glwa w, pou nou kapab rete nan volonte w. Senyè Papa, gen moun ki vle sèvi w, gen moun ki detèmine pou yo swiv ou, gen moun ki detèmine pou yo mache avèk ou, Senyè Dye. Men advèsè a, tanzantan li voye yon pwoblèm ba yo, tanzantan li voye yon maladi ba yo, tanzantan li voye yon pèsekisyon ba yo, Etènèl Dye. Maten an, Senyè, nou mande w tanpri, Senyè, ke w kanpe, Senyè, ke w fòtifye yo, menm jan, Senyè, pawòl ou di, ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais c'est par mon esprit, Seigneur, par ton esprit, nou mande w aji maten an, aji pou zanmi nou yo, aji pou pèp ayisyen an, aji pou fwaye yo k ap kraze, aji pou timoun yo, Senyè, ki lage a la deriv, aji pou jenès ayisyèn nan, Dye Toupwisan, aji pou pè de fanmi yo maten an, aji pou mè de fanmi yo maten an, aji pou jèn fi nou yo maten an, aji pou jèn gason nou yo maten an. Kounye a, gen moun ki sou kabann lopital, Senyè Dye, k ap soufri. Gen moun k a yon doulè, gen moun k a yon tranche maten an. Nou mande w al vizite yo, al geri yo, al pote delivrans ba yo, al pote libète ba yo, Etènèl Dye. Gen moun dyab la di, Senyè, ki pa ka fè levanjil. Dyab la di, se moun y a wè fè levanjil, Etènèl Dye. Maten an, Etènèl Dye, nou konnen san Jezi te koule, Senyè Dye, pour le pardon de nos péchés, car pawòl ou di, Senyè, nou pa esklav peche ankò, men kounye a, nou se pitit pa w, nou se sont des enfants bien-aimés, Senyè Dye Toupwisan. Nou mande w kounye a, Senyè Dye Toupwisan, nou deklare libète, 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 au nom du sang versé de Jésus. Alelouya. Senyè, nou di w mèsi pou prezans ou. Mèsi difèt ke w te asiste nou. Nou mande w ke priyè sa a, Senyè Dye, ke san Jezi akonpanye li e ke l fè efè dans le nom de Jésus. Qu'il en soit ainsi que nous t'en prions. Au nom de Jésus de Nazareth. À lui seul soit la gloire, l'honneur, louange au siècle des siècles. Amen. Amen. Mes bien-aimés, yon lòt fwa ankò, nou salye w dans le nom de Jésus. Se te yon plezi pou n te kapab ansanm avèk ou, pou n te kapab pataje avèk ou priyè sa a, ke n ap gen pou n pataje avèk ou de tanzantan. N ap mande w pa bliye abòne a kanal lan, epi gade like videyo a souple, like videyo a. Pataje l bay yon lòt zanmi pou zanmi an kapab beni. Epi pa ezite kite yon kòmantè pou nou, pou nou kapab ede w dan lapriyè, kite bi priyè w lan, pou nou kapab ale devan le Senyè. Mèsi a tout moun, ke Bondye beni nou, rete dan la volonte de Dye, ke gras Bondye kouvri w. Se te zanmi w, sèvitè w frè Tessa. Amèn. Alelouya! Pran manifeste lanmou. Lavi mwen temwanye grandè w. Amen, amen, amen. Byeneme, Bondye fidèl, wi, Bondye kapab. Alelouya. Tchaw, tchaw a tout moun. Ke Bondye beni w.